Oh! Kote m ye la? E ou pa wè kote w ye? Kote m ye la? Wè mwen m p ap fè jijman sa mwen. M pral rele mèt mwen pou ou. Mesye, sa m fè nou mesye? Sa w fè nou, mesye, ou ye mwen fanmi w. Ou poko gen anyen la. Ou pa ka fè yon pòt. Kote m ye la mesye? Ou wè kote w ye a frè m. Nou pral, Djoudjou envite pale anpil. Ann rele mèt nou pou misye pou mèt nou vin fè jijman. Oh! Jan m te rele la avan yè a, e pa konsa. Mesye, sa m fè sa mesye? Anba tè. Mesye, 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 Anba tè. Mesye, mesye. Nou bezwen. Mesye, mesye. Oh, sa w gen la? Abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye epizòd yo. Misye pandan nou nan wout nou, misye vin bare nou. E misye abitye fè sa nan zòn nan anpil. Misye fou yon piti avan yè. Nou pa di l anyen. Zanmi, zanmi la fè. Li pran valiz nou. Lè la jijman pral kòmanse fè. E misye pral konn ki chwa. Li pran bagay yo. Li pral pran chwa. Èske n t ap lonje sa bay misye? Sa w te ban nou, èske n t ap janm lonje l bay misye? Mesye, sa pa rive avè m. M ap misye bagay sa yo. Se pran bagay nou nan men nou frè. Misye abitye fè sa nan zòn nan frè, gon pitit vin pote m pou misye. Misye abitye fouye moun. Pran bagay nan men moun nòmalman. Sa w pran pa anyen frè. Sa pa nou pa gen chwa pou n ba misye. Bon, m manje misye kounya la. Mesye, ou konnen sa yo pa rive avè m, mesye. Zanmi, zanmi, ban sa pou zanmi. Ban mwen frè. Ban mwen frè. Lage non zanmi. W ap fè rebèl, w ap fè rebèl toujou? W ap fè rebèl toujou? Paske m pa vin fè krim, m gentan cho deja. Jakito. Mesye, bon, jijman pa pou nou, tande mesye. Ok, nou va jije misye. Nou va jije misye. Wè la, mèt nou di jijman sa e pou nou li ye zanmi. Wè la, ou konn sa k pral pase? Ou pral travay ansanm avè nou. E men, wè, m ta tande pawòl sa nan bouch mèt mwen an. W ap mouri plat. Ou pa travay avè nou, n ap manje w. Nan bon kòb. M gen anvi manje misye. Nan bon kòb, mesye. Ann manje misye nou. N ap ba w kòb. Jan w te pran nan men nou, ou pral pran nan men moun konsa. W ap pote ba nou bòdè. M pote ba nou mesye. Wi. Jan ou pa dakò frè, kounya la m fè w tounen yon ti kabrit. Èske w ap travay ansanm avè nou? Wè, m ap met yon bagay sou ou. Depi w blo m, ou sipoze mouri. Sou ou. Wè, nenpòt sa w fè, ou fè erè a, ou ka wè l. Mesye, men, men, non, mesye. Voye w ale? Èske w kwè ou ka avanse avè m? Lè w t ap pran bagay nan men m lan, ou te di ou bezwen ale? Anben w ap tann nou fin pale menm. E lavi a konsa, bòs la. E lavi a konsa. Lavi a konsa. E mezanmi, nou pa vin fè anpil pale anpil la, misye. Wè, nou pral voye w ale pou kò w. Nou voye misye ale, Djoudjou. Wè la, nou gen moun k ap travay ansanm avè nou. Ah, Djoudjou, jan wè nèg sa byen, ap byen foure moun la, nou pral gen ti bagay sou nou. Ey, anba tè, anba tè pa fouti konn bagay sa. Depi aprèmidi an nan lari an la wi. Nèg yo di pou m travay pou yo e m poko jwenn anyen depi maten. Si m pa travay nèg yo ka manje m menn. Shit! Banm nan youn wi. Asa m ap touye youn. Asa m ap touye youn. Wi asa m ap touye youn. M ap bouche je l. Nòmalman wi. Bon, petèt mwen reponn. Vye ti gason. M pa janm wè l non. Hey, kòm m tande gen vòlè t lage nan zòn nan kounya. Bon, m pa ka grate m tande pale de yon malfektè. M pa konn kisa yo fè a ti gason. E mwen menm si m ta konn sa yo fè avè l, an verite y ap sezi wè kiyès ki Vanessa. Bon fò rive pi ba. Shit. Yon ti grenn, yon ti grenn. Yon ti grenn. M ba nou demwazèl. Ey, mesye pa manyen m. M pran kaka la. M pran ni. Shit. fò poze m la, papa. Oh. Gade, gade, gade ti fe likè sa. Sa k pase? M sonje m te wè w, m te wè w, zanmi mwen. Kote, kote, kote w ye menn? Kote w bay? Mouchwa nan men. Oh, nou ba isit la menm. Ou pa ka pa pè non monchè, zòn nan pyeje monchè. Fò tout ti jèn kounya la menn ou pa ka anyen nan lavi a frè, ou oblije malfektè frè. Sa w ka fè a e li pou fè zanmi. Yo, yo, kounya la nou wè nan lavi sa ou pa ka anyen zanmi. E malfektè pou ye zanmi. Mwen ma anperè, ma malfektè anba tè la frè, misye ap met bagay sou mwen. Wè jan m ye a la frè, sou ranse la kounya la m disparèt m ale. E m ka disparèt m tounen ankò wi. M kapab. Kapab tou? Mwen pa t konn sa. M pa konn bagay sa monchè, kòman m fè konnen menm? M ranse la, m ala menm la. Yo, sa k pase menm? Oh, sa k pase? Pa touye ni, pa touye. Oh. Li mouri menm, li mouri, gade touye l menm. Non, pa touye. Ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt ranse l menm. Manzè, manzè. Ban m refere manzè. Bon sa, avè m pran, avè m pran. Bon, se nan bagay sa zanmi m pa sonje m te bon bagay konsa non. Ban m, ban m. M pa jwe frajil mwen nan zòn nan zanmi. Bagay sa pa pou zanmi. Avè m pran. M alò ta pale tou frè m, m ap manje w plat. Yo, poze, poze, poze. Ban m fè sa menm, ban m fè sa menm. E kouzin mwen menm w al fè vye bagay sa menm. Sa m bezwen konnen, e pa ou k voye m travay pou bòs la. M fè w travay pou mwen menm, men ou sipoze konnen fanmi m. Leve manzè menm. Leve w. Bon, sa w fè la bòs la? E. Yo zanmi, bagay sa m pap pran lanmou ankò tande frè m. Tande frè, tande frè. Bon, frè m travay pou. Wap fè erè sou kouzin mwen frè. Frè m travay pou w ap di sa. Han, ok tande frè m ka manje w wi. E fò l leve. Fò l leve. An, fè m bagay sa. M pral m pral avè l. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Kouzin w la. Oh. Bon, sa gentan ale la. Ou pale de sa. Sa k pase? Ou pale de sa, m ba l kolo. Oh, monchè, sa pou fè m, monchè. Chita, monchè, chita. Sa pou fè m. Chita, monchè. Oh, monchè. M pa konnen menm, e vòlè nou ye, mesye. Vòlè nou ye. Bagay yo bèl nan pye, wi, sa w di. Sa w di. Sa w di an? Ou ap pran le kaka. Ou monte kaka, wi. Pale tenten, fout ban mwen. Bon, sa sa l fè san mwen, wi. Gade w pa konn sa. Gade w pa konn sa. W ap pale, an. Mwen te byen jwe. Mwen ok, frè. Ok. Ok. Ok, kisa? Ok. Ey, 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 avanse. W ap pran lòt bagay ankò? Avanse, m di w avanse, m di m ap pran lòt bagay ankò. Retire sa, retire sa, retire sa. Non, pou retire l, monchè. Ah, monchè, retire sa, w ap di m pou retire l. Kisa m retire l lan? Ta m chire l sou ou. Chire. Ou fin pran? Sa va pase tou, wi. Pale. Fè vit non. Li ok. Fè rapid. Pa kontre a zo grann ou. Pou sa. Ou pa konnen m gen mèt dèyè m? Ou pa konnen m gen mèt dèyè m? Ah monchè, bon m di w. Pa gen pwoblèm, mesye. Kounya ti fi sa lage m nan fimen an menm. Tann dat sa. M pa janm kontre sou ti pitit la non mesye. Bon, m pa konn sa l ap regle, m pa konn sa l ap fè. Tèt chaje mesye. Pa gen pwoblèm. Genlè paske m p ap travay ki fè manman n fè l pa janm vin wè m. E sa pou m di la se fanmi konsa yo ye. Sa ka rive se sa. Antouka mesye. Lavi sa. M pap ka rete non m ale. Gon bagay, gon bagay ki rive m devan. Pandan m ap, m ap pale de mennaj mwen an m pa janm wè a. Ou te gentan gen mennaj la? Epi tout sa m te esplike w la. Epi tou menm kote a mwen kontre avèk yon mesye ki annik ap rale m, mwen di l pa manyen m. Kounye a la, l annik pran yon mouchwa l mete yon bagay ladan l li mete l nan nen m. Kounye a la m vin gen konesans mwen m tonbe bò kote kouzen m nan. Kouzen m nan. Kouzen w lan wi. Wi. Jakito wi. Wi. Men Jakito vin gate la m pa janm konn bagay konsa mesye. Sa se tout koze sa. Bon w ap w ap vini la ou pa t sipoze pase ou konn si zòn sa yo gen malfektè ou pa t sipoze pase la. M pa t konnen. Oh Bondye. M poze la dat sa menm la sa menm. Sa di la menm. Paske men depi avan menm mesye m pa janm wè nèg yo non. M pa konn kote nèg yo ale, m pa konn sa nèg yo al fè non mesye. Shit! M pa ta renmen nèg yo gen pwoblèm non mesye. Shit! Fò m rale nèg yo kanmenm mesye. M pa ka kite Jakito konsa. Si misye mouri, li pap vini. Si misye pa mouri tou, l ap vini. Jakito! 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 Oh! Bonswa, rale m mèt mwen. Kote w te ye? Nan misyon m te ye, bay pa m t ap jere menn. Ki bay pa sa? Ah, e kòmsi m t ap vire nan zòn nan. W ap vire nan zòn nan? Wi. Atò m pa tande bagay mal de ou. Non, ou konnen dat m ansanm avè w, si m t ap fè yon bagay mal, e pa kounya m t ap vin fè l. Bòs mwen, bagay yo kòmanse grav deyò a. Djoudjou! Misye ap rele la. Djoudjou! Djoudjou! M bezwen w. Ay kòve w ap fè la, misye pa la non menn. Nèg sa menn, jodi a m pa wè misye non, m pa wè misye menm non menn, m pa konn kote misye ale. Misye genlè gen kèk pwoblèm kanmenm menn. Èske w pa santi anyen pase nan tèt ou kòmsi ki ta rapòte w ke misye pa la? Yow, sa k pase nan, yow, m sot wè piti, ou pa chonje piti m te wè nèg 3 pa, nèg k ap mache yon sèl kanpe wè 3 pa frè. Ah, e pa nèg lè m te fò disparèt la avèk tout patnè a? Wi menn, m wè misye la pa. A Djoudjou a, lè m te fò disparèt a Djoudjou a. Ey, jan m wè nèg sa yo, gon bagay, lè m wè misye a, gon bagay ki pase nan tèt mwen ki di ke misye nèg sa yo gen pou yo trèt nou. E vre? Wi menn, m santi w konn sa tou wi. Ou ka pa vle di m sa, ou ka pa vle di m sa. Mwen, men bagay sa frè, bagay la kòmanse danble. Ou pa te pake misye? Non mwen, m poko ka kouri, ou pa t ban m pri an pou m te fè krim menn. Sa fè m pa ka kouri fè mal, bon ou pa fè mal epi m fè mal. Poze. Kòm depi nèg yo rive sou nou n ap rive sou yo tou. Yo frape nou n ap frape yo. Pa gen pwoblèm. Yo, m santi yon moun k ap vin la. Mèt ale. N ap gentan pale. Mèt ale? Wi. Kèt. M santi yon moun k ap vin la, mesye. M tande son an fè bling. Shit. Oh. Ki moun sa yo? Poze, kijan w rele? Kòman w rele? Sa pa di nan non m. Non, m ta renmen konn kòman w rele, kòman w fè kanpe la anba pye bwa epi mouchwa wouj boutèy nan men w. Kòman, kisa w, sa w ap regle menm? W ap gade sigarèt la, w anvi fè w, pa gen pwoblèm non, si w anvi rale, w ap rale. Epi kounye a w pral di m kisa k fè w la? Paske menm mwen m ap vin la, m jwenn a pitit mwen la, m wè l malad, m pa konprann. Bèl gwo bagay ki frape, wi. Li menm menm kote a, li mete li. Menm kote a, m wè ti nèg la disparèt. Kounye a mwen m bezwen konnen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. Di m menm, di m a tout moun, vòlè, malfektè, lougawou, tout. Di m non men. Ti pitit sa w te gen, ki moun ki te rive sou ou? Mwen pa konn non moun nan men se jis pandan m t ap mache, m t ap pale de yon bagay, e gade m gade, m wè ti mesye a rale yon mouchwa la, tout ap prale m ap fè rebèl, kounya la, m met mouchwa a nan nen m, konesans m genyen m wè m tonbe bò kote yon moun m mare m yon kote. Misye pa gen bagay mare nan figi l menm? Wi. Ah, ok, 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 ok. Sa vle di, sa vle di la. Ou konnen moun nan? Talè, talè, pa pale pitit. Sa vle di. Ou pa konn tande y ap pale de anba tè? Se ou ki anba tè a? Mwen ki anba tè a. Mwen ki anba tè a? Alèz. Ki wòl ou menm? Sa vle di se ou ki malfektè zòn nan? Alèz. Ah, ok. Monchè, ban m di w ti pawòl. Ou wè ti pitit sa? Ou wè l bèl. Ou wè jan l ye la? M pa, m se moun k ap foure men m nan san pou li. Ay pitit fi m nan. Kèlkeswa sa k rive a, m prè pou m touye moun poutèt li. Touye moun pou li? M ap touye moun pou li. Sa vle di, wè li, mwen vle pou w respekte l. Bon, pou tout moun nan zòn nan respekte l. Sa w ye nan zòn nan? M pa anyen. Ti kiltivatè mwen ye, ti plante m plante. Se sa m fè pou m bay pitit mwen lajan pou l al lekòl. Men depi w fè nenpòt moun ki fè erè a, l ap jwenn avè w. Oke? M wè w sanble avèk yon moun, yon moun wi, kòmsi w gon moun wi. Li gentan ban mwen enfòmasyon nan zòrèy mwen, paske m wè genlè w gon bagay pou yon moun, men kòmsi nou patizan m. Bagay sa yo. Genlè ou yon moun nan patizan m nan wi. Ou wè sa menm ki te fè mal la? Mesye se li.